Prière du matin du jeudi 30 juillet 2020. Adorable Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, nou adore w, mwen di w mèsi, mwen egzalte non w, mwen louwe non w, o Dieu tout-puissant, Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi paske w renmen n, Senyè. Mèsi pou pwoteksyon beni w. Mèsi pou tout benediksyon e gras ou fè nan lavi mwen, Senyè, nan lavi fanmiy mwen, pitit mwen e tout antouraj mwen. Mèsi paske ou te pèmèt te pase yon bòn nwit e nou kapab leve pou nou wè yon nouvo jou, yon jou pou nou adore w. Mèsi Senyè pou jounen yè la, pou tout sa nou te reyalize e rive jis nan nwit e dòmi pou nou wè yon nouvo jou maten an. Mèsi pou gras ou. Mèsi, o Dieu d'amour. Mwen egzalte ou, mwen louwe non ou pou sa. Mwen rekonèt wi se ou menm sèl ki Bondye. Aprè ou menm pa gen lòt Dye ankò. Ou se Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. Mwen beni non ou pou sa, mwen egzalte non ou. Mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou. Nan bon maten sa, o Dye Toupisan, nou remèt ou jounen an. Tanpri, o Dye Toupisan, kouvri nou avèk pwoteksyon beni ou. Dirije nou avèk fòs Sentespri ou. Pèmèt ke tout sa n ap fè, Senyè, nou ka fè l selon volonte w avèk direksyon Sentespri w. Pa kite nou aji, pa kite nou pran okenn desizyon fwela de ou menm. Ede nou chak pa n ap fè, Senyè. Nou kapab panse avèk Bondye. Nou kapab pale avè w nan kè nou. Nou kapab aji ansanm avè w. Nou kapab mache ansanm avè w. Nou kapab reyalize tout aktivite nou, Senyè, ansanm avè w, selon volonte w. Tanpri souple, Papa. Pa kite nou pèdi nan chemen an. Pa kite nou pran desizyon fos ki lwen volonte w. Ede nou aji selon volonte w. Ede nou nan tout sa n ap fè, Seyè, pou glwa w manifeste. Ede nou pou glwa w manifeste nan tout sa n ap fè, Seyè, nan tout aktivite n ap antreprann pandan jounen an. Tanpri souple, Pè Sen. Pa kite ènmi an fè kou sou nou. Ede nou aji avèk disèneman. Ede nou fè tout bagay nan volonte w. Ou menm ki yon Dye damou, ou menm ki Dye de linivè, ou menm ki kòmansman e lafen. Nou mande w, Senyè, pou sa k pral travay yo. Nou mande w, Senyè, sa k pral pran lari nan bon maten sa, e sa k deja nan lari, sa k nan komès, sa k nan lòt travay, nan kèlkeswa aktivite, nou mande w pwoteksyon. Voye zanj ou, Senyè, pwoteje nou. Voye zanj ou, Senyè, pran kontwòl vil yo, pran kontwòl limanite antyè. Aji pou nou, Senyè. O, alelouya, tout glwa se pou ou menm. Nou mande w, Senyè, pou sa k nan difikilte yo. Genyen, Senyè, ki anvi travay, men yo pa gon travay. Genyen, Senyè, k ap soufri nan moman sa. Genyen, Senyè, doktè remèt yo. Genyen, Senyè, manman, papa abandone yo, pa gen yon fanmi ki kapab reponn pou yo, ni pwoteje yo, ni pran swen yo. Genyen, o Dye Toupisan, k ap soufri sou kabann lopital. E genyen, o Dye Toupisan, ki menm gentan pami mò yo. Men, o Dye damou, nou menm ki vivan, nou di w mèsi. E nou di w mèsi pou lòt sa yo ki vivan, pou sa yo nan moman sa ki pa ka rele nan pye w, pou sa yo, Senyè, swa pou inyorans yo pa konnen oubyen pou difikilte, pwoblèm, yo pa kapab. Nou mande w pou yo nan moman sa, o Dye damou. Nou mande w pou moun ki malad yo. Nou mande w, Senyè, pou moun ki nan prizon yo, pran swen yo, Dye de mizèrikòd. Tanpri, Pè Sen. Tande kri nou. Nou mande w, o Dye Toupisan, pou sa ki abandone, pou endijan yo. Nou mande w pou timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa. Tanpri pran swen yo, Seyè. Ede yo a jwenn yon fanmi anba zèl ou. Menm jan anpil, Seyè, konn rive nan kèk lye, se legliz ki fanmi yo. Konsa n ap mande w, Seyè, pou sa yo ki pa gen pèsonn. Aji, fè wout pou yo, o Dye Toupisan. Men jounen an nou remèt nan men w, Seyè. Nou konnen w gen plis pou ban nou ke sa nou ta mande w. Koute kri nou yo, o non de Jezi. Amèn e amèn.